Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote yon lòt edisyon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. M di w mèsi ou menm ki te deja pataje videyo nou, ou menm ki te deja gade yo, kontinye fè sa, nou te deja poste pou ou rezon nimewo 1 a 18 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pwojè Tounen Lakay la, bon m raple w, se yon inisyativ Lanbi Mawon Ayisyen te pran pou ankouraje konpatriyòt ayisyen nou yo k ap viv nan peyi blan yo pou yo repatriye epi pou yo mete tèt ansanm avèk fanmi nou yo, zanmi nou yo ki sou teren an, pou nou kapab kreye yon lòt prestij, yon lòt air, yon lòt fyète nan sosyete nou an. Jodi a se yon jou espesyal, kòm ou konnen se 18 me, 18 me 2019. Nou reyini nou an espri, malgre nou nan peyi separe, nou reyini nou an espri pou nou selebre gwo batay sa a zansèt nou yo te genyen an favè de nou menm nan. Malgre nou konnen sitiyasyon an pa bon, men omwen nou ini espri nou ansanm a zansèt nou yo nan jou festif sa a pou omwen nou fè yon ti souri avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, pou nou raple tèt nou ke nou se yon pèp ki gen yon istwa ki vrèman rich e nou toujou gen rezon pou nou selebre toujou. Jodi a, anpil nan nou konnen, anpil moun ap swete yonn lòt bòn fèt di drapo, tout bagay sa yo, n ap sonje sa zansèt nou yo te fè nan ane 1804, nan ane 1803 tou, rive nan, jiskaske nou te vin adopte drapo nou an 1806. E mwen vle di nou, sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou reyalis, nou konprann, nou kòmanse konprann sitiyasyon peyi nou an, sitiyasyon sosyal, politik la. Epi, olye de swete sipòtè nou yo, popilasyon ayisyèn nan, swa k ap viv aletranje oubyen ann Ayiti, olye de swete nou bòn fèt di drapo, lak rès, menm jan avè rès nasyon an, n ap swete w kouraj. Rezon ki fè n ap swete w kouraj la, se paske, jan m te di w la, nou kòmanse konprann, aprann de reyalite peyi a, e nou konprann ke jan fèt la ap pase pou nou ane sa a, menm jan tout ane ki sot pase yo la, li pa p yon bòn fèt, oke. Se sa k fè nou di w, nou toujou ap selebre, ap ini espri nou pou nou sonje gwo kado sa a zansèt nou yo te fè nou an, men olye de swete sipòtè nou yo, popilasyon ayisyèn nan, bòn fèt di drapo, n ap swete yo kouraj. Paske sa nou ta renmen, se ke nan ane a venir yo, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, ane ki pi enpòtan an, pandan n ap selebre 220 lane endepandans nou, nou ta swete pandan ane sa a nou kapab di avèk anpil fyète, avèk anpil konfidans, n ap di yonn lòt bòn fèt di drapo, e nan lespri nou n ap konnen ke finalman fèt drapo sa a ane sa a, swa nan 18 me 2020, 21, 22, 23, 24, n ap konnen ane sa a n ap byen pase l oubyen nou te byen pase l, e avèk anpil fyète n ap swete konpatriyòt nou yo yonn lòt bòn fèt di drapo. Kòm m di w ankò, ban m raple w nan jou festif sa a, 18 me 2019, n ap swete tout sipòtè òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo bon kouraj e espere ke bagay yo pral chanje. Kòm mwen te deja di nou pou nou prepare nou mantalman pou chanjman ki pral fèt la e nou ta swete chanjman pa pran tan, chanjman vini trè byento, oke. Men, fò n kenbe espwa, fò n travay ansanm, fò nou mete men ansanm pou nou akonpli rèv nou dwe travay yo. Swa sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo ka sipòte nou oubyen lòt òganizasyon w konnen k ap fè bon bagay nan kominote ayisyèn nan, swa aletranje oubyen ann Ayiti. Men depi y ap fè bon bagay, k ap travay nan enterè peyi a, k ap ede nou defann enterè goud la, se sa nou vle. N ap mande w pou sipòte yo, alafwa sipòte òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, epi di nou ki kote yo ye, nan ki zòn yo ye, ba nou kontak yo, nou menm n ap mete men ansanm avè yo pou nou akonpli rèv la ansanm. Se nan menm espri sa a n ap pote pou ou rezon nimewo 19 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E rezon nimewo 19 la, sè ke nan ane a venir yo, 2020, 21, 22, 23, 24, jiska lafen dè tan, nou vle pase yon bòn fèt drapo pou nou leve drapo nou an pi wo toujou apre tout sa k ap pase yo, malgre tout sa k ap pase yo nan sosyete nou an, oke. Sa se nimewo 19 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou vle dyaspora, alafwa konpatriyòt nou yo k ap viv sou teren an, pou nou travay ansanm pou nou leve drapo nou an pi wo. Oke? Mèsi bokou ou menm ki t ap swiv videyo sa a. Pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Pale yo de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen. Ou ka toujou vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org. Di nou sa w panse, si w gen yon ide tou ou ta vle nou reprezante kòm yonn nan nimewo ki dwe reprezante sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, si w ta vle pataje ide a avè nou, pa ezite rele nou, voye imèl ba nou, nou gen tout enfòmasyon nou yo, kòman w kapab kontakte nou sou sit entènèt nou an, ki se www.lanbimaronayisyen.org. E ankò, ankò yon lòt fwa, jodi 18 me 2019 sa, nou swete tout sipòtè nou yo, tout Ayisyen patou dan lemond, nou swete yo bon kouraj epi espere ke bagay yo ap chanje. Ankò yon fwa, se kamarad ou Etzer ki te pote pou ou rezon nimewo 19 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki se an nou travay ansanm pou nou leve drapo nou an pi wo nan ane k ap vini yo. Mèsi bokou. Nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la nou salye nou tout. Pataje videyo nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen, defann enterè goud la.